Altidor Juto fòmatè, nou sou Facebook, sou YouTube. Si w poko abòne, al abòne. Si w poko subscribe avèk nou, al fè sa kounya, paske n ap bay bon bèt. Nou kòmanse zewo, n ap montre w entèfas grafik yon òdinatè. Lè w gen yon entèfas grafik, lè w gen yon laptop nan men w, pou w pa mare avèk li. Ou ka pa konn yon lojisyèl vrèman, ou ka pa konnen kèk lojisyèl, men pou itilize yon òdinatè pou w pa mare avè l la, nou gen metòd pou nou montre w kòman w itilize yon òdinatè san pwoblèm. Sa vle di nou montre w yon pakèt bagay deja nan videyo 1, kounya nou nan 16. Sa vle di nou gentan fè 15 videyo deja. Al abòne, ba n like la sou YouTube, sou paj Facebook nou an. Ok, jodi an nou gen yon bagay nou pral montre w vrèman enpòtan. Kòman si yon moun, ou moute sou yon laptop yon moun oubyen ou moute sou laptop zanmi w, kòmsi ou pa renmen nwi l, ou pral di, ey silvouplè, fè m kado kòd wifi a. Fè m kado kòd wifi a. Ou pa vle l ban sa, men l sou laptop li a. Kòman w verifye l? San w pa bezwen, san w pa konnen l ou pral verifye l pou w jwenn kòd la san pwoblèm. Kòman w verifye l? Gen 2 metòd pou verifye l. Gen youn ki vrèman pwofesyonèl, m gen pou m montre nou l. Men fò m gen yon woutè. Men sa se entènèt telefòn nan, m pral verifye kòd la sou laptop la. Paske l te gentan sou laptop la. Ok, m pral montre w kòman w fè sa. Pou w fè sa, ou ale sou ba wifi ki gen entènèt la. Ou ale nan ba wifi ki gen entènèt la. Ou fè klik dwa sou li pou m al verifye ki kòd wifi a ye, ki kòd yo te mete deja. Ou al ouvri lis lan, ouvri sant lan. Epi ou ale nan Wifi, non wifi yo, klike sou li. Fè klik sou li, ou di ok. Lè w rive la, w al nan pwopyete san fil. W ale nan sekirite. Ou desann nan afiche, ou klike ok. La menm m ap jwenn kòd wifi a. Ok. Wè la m jwenn kòd wifi a. M fè l pou ou ankò. Klik dwa sou wifi a, klik dwa sou wifi a, ke w deja konekte a, ou ouvri sant lan. Ou ale nan wifi, klike sou li. Ou al nan pwopyete san fil. Pwopyete san fil. Ou al nan sekirite. La li maske pou fè l parèt nòmal, ou klike sou afiche. La li afiche. Kisa ou fin pran l, ou fèmen, ou fèmen, ou fèmen. Kounye a ou pran telefòn ou, ou moute sou li, ou mete kòd wifi a. Ok! Nan videyo FRP a, ID, te gen yon mank esplikasyon nan kòmansman, jis nou vin retwouve l apre. W ap bezwen 2 telefòn. W ap bezwen 2 telefòn. Yon telefòn ki gen ID an, yon lòt telefòn pou rejistre dirèk, pa gen okenn pwoblèm. W ap bezwen yon sim Digicel sou lòt la, w ap bezwen yon lòt sim Digicel. Sim Digicel k ap sou sa ki bon an, li dwe gen 4 sou li. Pandan li gen 4 sou li, li dwe gen 4 sou li. Pandan ke li gen 4 sou li, ou pral sou Google, sou entènèt, sou Google Chrome, w ap jis mete Ug SMS. M te moutre nou, w ap moutre Ug SMS, w ap wè app la moute. Avèk app sa ou pral kòmande sèvè, e, ou pral kòmande telefòn nan, sèvè telefòn ou an pou l voye YouTube pou mwen. Kounye a l ap di, kou l SMS la ale, l ap di, peze ok pou m antre sou YouTube. Kounye lè w antre nan app la, m montre nou kote pou n ale, w ap met nimewo a anlè e w ap met youtube.com anba. Epi ou di ok. La menm li pral antre nan, la menm li pral antre dirèk, dirèkteman nan YouTube. Lè w fin antre nan YouTube, w ap mete Google. Lè w moute sou Google, w ap wè premye videyo Google la, w ap wè l toujou gen link, yon link anba l. W ap klike sou li, l ap ba w aksè antre nan Google Chrome. Lè w antre nan Google Chrome, kounye a w pral telechaje app yo. W ap bezwen 2 app. W ap bezwen VM Room, w ap bezwen Quick Maker pou fè l. Al gad videyo a, esplikasyon an kreyòl, w ap ban m repons. Mèsi. Demen si Dye ve pou yon lòt seyans. Mèsi.